byen pase. Li byen pase la, yon ti mizik la, lapli ap tonbe epi fè fredi. Men m dwe Renel TV Promo yon kòb la, li te soti yon videyo pou mwen. M di monchè m peye. Sa m konnen li ka vin la kanmenm. Li ka vin la. Men depi li tande pòt la frape, m ap gentan konn se li menm. M ap tou sere kò m. M ap di Nadège pou li di m pa la. Sista! Wi, frè m. Ou bon? Prèske pare, talè. Ebyen dakò sista, m ap tann ou. Ah, sa se pa lòt moun, Renel wi. Renel TV Promo k ap rele m pou kòb la m dwe la. Bon, sa m fè la? M ap pran apèl la, ba m di misye m pa la. Alo? Wi. Alo? Katye? M ap vin kote w wi pa. O, sa k pase? Kèt. Genlè misye voye m ale menn. Misye bloke telefòn nan, kèt, kèt menn. Bon, oke. M rele misye, misye, m panse ke m ap voye yon mesaj ba misye. Misye se aksyonè ye, misye ka di l pa la, li ka di l pa la, m konn sa m pral fè. M ap al lakay misye, tande. M pral lakay misye. M ap fè misye kite aktivè, aksyonè, m ap fè misye konnen se mwen menm ki Renel TV Promo a. M travay pou misye, m gen anpil kòb m depanse, e fò m jwenn kòb sa a pou m ka achte yon pakèt materyèl. M pral lakay misye. Dakò. Oke. Men m panse yo ka di misye pa la, fò m jwenn li. Katye! Katye! Oh. M konnen misye la. M ap, m ap, m ap, menm si m ap ouvè pòt la, m ap mande yo. Katye! Katye! Mesye, jan m konnen misye aksyonè, jodi a m ap fè kite misye aksyonè. Genlè, gen limè dedan, m tande pen andedan, m wè moun andedan, oke m pral rantre. Oh! Oh, mesye, konsa w antre kay moun? Ou menm frape men m annik antre. Ebyen, eskize m wi, madam. Se, men, nòmalman m ap frape lontan, pa gen moun ki reponn mwen. Ebyen, m pa t tande. Silteplè, ou ka fè m ak bòs Katye? Katye pa la, non. Katye pa la. Hum! Katye pa la. Ou si ke Katye pa la? Non, li pa la, li sòti depi maten. Konnen misye se yon aksyonè. Misye fè m sa plizyè fwa. E m konnen tout manti pa fo. Tout sa w fè jodi, w ap wè l. E m ap kenbe misye kanmenm. Ou di misye pa la. Misye pa la non, se kiyès ou ye? Mwen menm se Renel TV Promo. Ah, se ou menm ki Renel TV Promo a? Vwala. Ah, se ou ki te travay videyo a pou li an? Vrèman, ok. Wòl mwen, travay mwen, se pwodui pou jenès la, pou yo kapab jwenn yon mwayen pou yo evolye nan sosyete a, fè yo viv e reviv tout sa yo te pèdi. Ou konprann? Enben, misye pa la non. Misye ap peye w, wi. Li poko rejwenn pozisyon li a. M ta swete sa, paske tou manti pa fon. Enben, pran ti pasyans, l ap peye w. Yon ti pasyans? Wi, l ap peye w. W ap peye m pou li? An palan de sa, wouch! Bon ti zo poul wi. Kòman sa? Se pa anyen non. Oh. Bon ti zo poul wi. Sa k rele zo poul la, mesye? Non, bon ti zo poul. Ou anfòm, sa vle di ou anfòm, ou plen kon ze, e a nenpòt ze non. Ze kana. Sa pa pou ou. Men ou se madan katye oubyen se sè katye? Sè katye. Wow, wow, shit! Byen jwenn byen kontre. Manman bèf! Hey! Sa k pase w la, mesye? E pa kot katye ou vini? Li pa la. An palan de sa, ou ka ban m fè yon ti pipi, silteplè? Banyelò a sal wi, m on ti jan okipe, m poko netwaye l. Non, ou fè m gen pipi. Pipi a kenbe m, sa pa yon pwoblèm. Mesye, pipi ou genyen? Wi, silteplè, pipi m genyen. Ebyen, m pa konnen, w ap aranje w pou pipi nan banyelò a paske l poko netwaye. M byen dakò. Mèsi wi. Dakò. Kèt. Manman bèf. Wi, gadon pipi jen kenbe mesye. Oh, genlè pòt la gon moun andedan, pòt la di wi. Oh. Oh, Nadège. Wi. Oh, pòt la di wi, pouse l. Ou mèt antre wi. Ah, ou mèt antre? Pa gen moun anndan non, mèt antre. Enben ok. Dakò. Ok. Oh! Katye? E mwen pale ansanm avè w ap manje zong. Katye wi? M te kwè sè w di w pa la. Pandansetan w la pou kòb mwen an ou sere. Ou se yon zonbi m ap pale avè w pa reponn. Katye wi? Bon, m pa gen pwoblèm. M kite kòb la pou ou. Depi sa w fè m lan, m p ap janm fè zanmi konfyans, m p ap janm fè lòm konfyans. M kite kòb la pou ou. Gade kòb.